ki fè deplasman pou vin nan gwo konferans sa. Non pa m se Pierre Aveline, se mwen menm ki responsab KVBG pou platfòm Jan di Nòdès. Nou menm nan platfòm Jan di Nòdès, nou se yon òganizasyon k ap travay nan dwa moun. Sa vle di, espesyalman fanm ak tifi ki viktim de vyolans. Nou pran anpil angajman nou pou nou kapab akonpanye fanm ak tifi oubyen gason tou ki viktim de vyolans. Pou ane 2025 lan, de janvye a novanm, nou akonpanye 152 ka moun ki viktim vyolans ki vin pote plent nan tout depatman an. Konsa nou te repati ka yo. Nou genyen pou ka vyolans fizik la, nou genyen 63 ka. Pou ka vyolans ekonomik, nou genyen 58. Pou ka vyolans psikolojik la, nou genyen 23. Pou ka vyolans seksyèl la, nou genyen 8. Sa vle di, nou fè yon remak nou menm anndan nan platfòm Jan di Nòdès, nou wè ka vyolans fizik avèk ekonomik lan, li ogmante. Sa vle di, nou wè ak kesyon ensekirite ki genyen an, ak moun tou ki vin kouvri nou nan depatman an, sitou nan komin Wanament, nou vin anrejistre plis ka. Konsa, travay nou merite pou nou gen plis angouman, pou nou kapab ogmante travay nou nan kesyon sansiblizasyon, edikasyon, epi pou nou fè yon travay kolosal avèk mesye yo, pase nou wè ka vyolans fizik la ogmante, se yon seri de moun ki viktim de tòti, de maspinay, kout baton. Ka vyolans ekonomik la, se yon seri de medam ki pa gen mwayen, resous yo limite, yo pa gen otonomizasyon, malgre kounye a nou gen anpil mityèl k ap mache, men se lè sa nou gen ka vyolans ekonomik. Nan vyolans seksyèl la tou, nou genyen sitou migran nou yo k ap travèse fwontyè a, gen de lè yo fè anpil kadejak sou yo, yo vyole yo, e se konsa nou anrejistre ka sa yo. Ka sa yo, lè nou jwenn yo, sitou ka vyolans seksyèl yo, gen vyolans fizik, nou refere yo lopital, nou gen asistans jiridik, paske nou gen yon mèt k ap travay ansanm avèk nou la anndan platfòm nan, se li menm ki asiste yo rive jiske nan pakè. Alò pou ane 2025 la, se tout ka sa yo ke platfòm Jan li menm li te anrejistre, se tout ka sa yo nou te akonpanye. Mèsi.